Bonjou tout fanatik mwen yo, se Midlène Lubin, fanm nou rele rat lan, fanm ki gen 10 pitit, 15 pitit, fanm ki sou kont leta, fanm ki toujou ap fè lòbèy sou Facebook lan. M vin pou nou avèk chèn YouTube mwen an, anfen! Sa fè lontan n ap mande m sa, men jodi an mwen deside pou 2020 k pral antre an, pou m ba nou pwoblèm nan. Pou 2020 an m deside vin fè lòbèy lan sou YouTube, menm jan ak tout moun. Kounya la, se veye pou nou veye m, se abone nou a paj lan. An pasan, pral gen anpil bagay. Nou menm ki fanatik lè m ap fè manje, m ap vin fè manje avè nou sou YouTube. Nou menm ki renmen timoun mwen yo lè m ap fè pwogram avè yo, m ap vini sou YouTube. Gen anpil bagay ke m te sere m pa t janm lage, m pral lage yo. Konsa tou gen anpil bagay ke m te lage deja, mwen te konn fèmen yo otomatik paske m te konnen ke m ta pral relage yo sou YouTube lan, m pa t vle lòt moun vòlè yo. Sa vle di ke jounen jodi an la, pou 2020 an la, m gen anpil sipriz pou nou, m gen anpil bon nouvèl pou nou, gen anpil bon bagay pozitif ki pral fèt sou paj mwen an. Malgre sa, m ap mande nou abone. Pa bliye, ou menm ki gen videyo Midlène Lubin, ou menm ki pran foto Midlène Lubin, ou menm san pèmisyon Midlène Lubin, w ap site non Midlène Lubin sou YouTube, mwen konseye w retire l. Pou w pa di ke Midlène Lubin fè w abi, li t ap di anpil si w gen yon kòb, si w gen yon chanèl, se li k ap ba w lajan, se li k ap ba w manje, pou Midlène Lubin ta fè w pèdi l. Paske 2020 an la, m mande nou retire videyo m, retire foto m, retire figi m sou chèn YouTube nou, paske avètisman pa touye kokobe. M ap fè l byen janti avè nou, respekte sa. M ap mande nou pou nou abone. Pa bliye, m pral desann la Sendomeng nou an mwa desanm, avan 2020 an la, fò tete yo monte, fò bounda a la. Sa vle di ke tout sa k pral pase, se sou chèn sa yo pral tonbe. Si w bezwen okouran, operasyon pral fèt an dirèk sou chèn nan. Si w ta renmen konn sa k pral pase disi kèlke jou, sa k pral rive Midlène Lubin avèk Doktè Patrick, se leve kò w al abone. Gen ti klòch lan w wè an, se yon bagay ki trè fasil. W ap gade ti klòch lan adwat lan anlè, epi w ap annik klike sou li, epi w ap kab konnen lè mòn lay, l ap avèti w, l ap di w tout sa k ap pase, tout sa Midlène Lubin pral fè. Ou menm ki pa renmen m tou, se ou m bezwen. Paske nou menm, m plis bezwen moun ki pa renmen m yo. Pou ki rezon? Paske se nou k pral fè pale de mwen, se nou k pral pale tout kote, se nou k pral fè piblisite gratis pou mwen. Alò, ou menm ki pa renmen m, mwen ta renmen w al abone pi vit avan sa k renmen m yo. Paske sa k renmen m yo, yo pa pral abone. Se ou menm ki pa renmen m, se ou menm k ap pale m mal lan, se ou menm m ap tann. Alò, al abone nou.